M konnen sa men, se prensip li ye. Se prensip li ye men, ou ka se bon patnè m yo men, epi ou ka wè manzè nan lari a ap byen pase avè yon blòdè men, ou ka vin di m sa men. Men, monchè, se respè. M pa gen pwoblèm pou sa w di m lan men, fò w bouch ou men, ou dwe kontwole bouch ou. Gen yon pwovèb granmoun di w men, bouch manje manje cho, li pa dwe di tout pawòl baz. Ale, tout sa menm te fè, se pa fòt mwen. Chita non. Cheri, ann ale n al selebre nan wout la. Bonswa cheri, sa byen la? Mwen byen, kòman w ye menm? M la, m poze. Sa k ap fèt menm? M la, m ap swiv. Wi, se rès kòb la m te pote pou w la wi. Pa gen pwoblèm non, jere non cheri. Men li. Ou sonje konbyen l te? Wi, m sonje konbyen l te mwen. Ebyen, m pa bezwen kontwole non la. Bon, si w vle kontwole l, ou ka kontwole l. Non, m pa kontwole, cheri. Ok. Mèsi wi paske w fè sa pou mwen. Non, pa konn. Tout bagay jere. Tout bagay jere, tout bagay tèt kloz. Anplis ou gen yon lòt djòb ankò, mèt jere m paske pou sa m la. Tèlman bagay la bon kounye a w bezwen ba w lòt ankò. Ah, pa gen sa cheri, pa gen sa. Anben, ok, mwen nòm. Ou nèg sa, avè dam sa ye menn. Ou pa ka menm peye kay menm, lòt jou m mete w deyò menn, ou pa ka peye kay. Se yon sè w ki koz ou tap viv nan lari la, men pou ki rezon? Yon sè m ki mete m deyò, li di m ansanm avèk mari l, epi m pa konnen m ansanm avèk mari l vre, li senp mete m deyò. Konsa menm? Wi, li senp. M te soti, lè m ap antre, epi l tou mete m deyò. Yon fwa li di m avèk mari l, epi m konnen m pa ansanm avèk mari l vre. Nan lavi sa, inosan peye pou koupab. Sa vle di, sè w mete w deyò ou pa konnen anyen. M pa konn anyen, li annik mete m deyò. Ebyen, m ap di w byen. Mwen menm, avan Bondye te fè chwa sa pou mwen, pou m t al chèche w nan lari a, mwen te fè yon chwa pou kò m. Paske yon moun k ap sèvi Bondye, ou pa dwe chwazi pou kò w. Mwen te fè yon chwa pou kò m. Akoz m te fè l pou kò m, m pa t envite Bondye, sa soti mal. Ebyen, m te vin ap priye Bondye anpil, m te vin ap mande l padon, m te di l, kounye a m te fè yon chwa pou kò m, m vle nan moman an se li k pou fè chwa pa m nan pou mwen. Se pandan m t ap dòmi, epi m tande yon vwa pale avèk yon limyè byen briyan, epi l di m, li voye m kote ou te ye a, li di m moun mwen wè a, se li pou mwen. Malgre m te wè w, m t ap fè ridikil, m ap di Bondye kot moun nan voye m, sa li tounen pale avè m ankò, di moun m wè a se li pou mwen. Se sa k fè. Ebyen wi, m te wè w nan rèv mwen, m te wè w nan dòmi, pandan m ap dòmi nan lari a, m te wè w te vin chèche m. Bagay serye w ap di a? Wi, li te fè m wè w te vin chèche m, e sa k fè lè m te wè w nan rèv m te senp al pale avè w paske m te wè w nan rèv mwen. Madanm ou tou gwo vant menn, ou pa ka menm peye kay ou deyò a lòt fanm baz. Oh, ou rekonèt li? E nèg m te mete deyò a ki pa ka menm peye kay la wi. E vre? Wi. Wè non, se yon zanmi li ye pou mwen, misye pa te ap. Yo piti, ou pa moute sou moun konsa non menn. Yo, se depòte wap pale avèl baz. Fin jere kòb ou menn. Depòte wap pale avèl. Ok, sa m di w baz. Men ki zen sa mezanmi? Ou trankil ou apa. Voye misye ale menn, misye pa ka menm peye kay menn. Cheri, Yeah, wi love cheri. M ap ba w love la. Yo, ki love ou pral bay la menm? Poze w tande piti. Yo, ou konnen sa k depòte a deja menm. Ok. Katye a mwen kontwole l frè. Sa vle di Bondye te gentan gen plan pou mwen. Wi li te gen plan paske li te fè m kwè deja. Men, m di Bondye mèsi pou tout bagay paske tout sa Bondye fè bon. Si se ou l chwazi pou mwen, m kwè n ap viv pou tout rès vi nou. Men, si se pa t li ki te chwazi w, m kwè nou pa t ap janm ka, m pa t ap janm ka rive jwenn ou jis pou ta wè m nan rèv ou. Tout sa se plan Bondye, m di Bondye mèsi. Epi antouka, m swete ke Bondye ap fè nou, e li k fè chwa pou mwen, m kwè l ap montre nou kòman pou n fè chemen an. Wi, l ap montre nou sa. Dakò? Wi, li fè sa k te plis enposib, l ap montre nou kisa pou nou fè. Enben ok, dakò. Apre sa, an palan de sa, ou di sè w la te rete la, nou pa konn sa k pase l ki fè l pa la ankò? Non, m pa konnen. Li te senp mete m deyò. Depi lè li te mete m deyò a, M pa janm pran nouvèl li, m pa konn anyen de sa k ap pase anndan li ankò. Men kòman w te viv nan lari a menm? Enben, m ta viv nan lari a, dòmi nan lari a. Oh waw gad on bèl ti dam kap vin la mesye janm pou kòm sa m paka pa koze avèl menm map tann li vini la. Chérie, mademoiselle, m pale w silvouplè. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Mwen anfòm. Non pa m se Julie-Gens, e ou menm? Pa m se Sandra. Sènan? Sandra. Sandra? Alo. Oh, yon si bèl non. Bon, jis m wè w ap pase la, bon, kòm m wè yon bèl nonm tankou w, epi m di m pa ka pa rele w, m ta renmen di kèk bagay avè w. Manje nan lari a, manje nan fatra. M pa t gen lechwa. M pa t gen moun ki te pou ban mwen epi se sa m te jwenn m te fè l. Men nan moman w ap dòmi nan lari a, ou pa t janm jwenn kèk moun ki te di w ba w chwazi pou mennen w lakay yo, bagay sa yo? Wi, m te jwenn yon moun ki te fè sa wi, ki te vin di m konsa pou m al lakay li, yon jèn gason. Yon jèn gason? Wi. Men poukisa w pa t ale? Paske jan jèn gason te vini an, m te deja wè se pa yon moun ki te vini sou fòm pou l te ede m, li te vini pou l te mete m nan pwoblèm plis, m pa t asepte. Men, kòman nan ki jan de pwoblèm plis konsa? Paske m pa t wè l te vini vrèman vre pou m t al lakay li pou m t al rete, kilè l te bezwen pase yon nwit senpleman ki fè l te vin apwoche. Ah, sa vle di yon jèn gason ki te wè w nan lari li te vle itilize w nan man. Li te vle itilize m. Se sa k fè m pa t ale. Men, m swete si w pa t konn priye oubyen si w te konn priye, menm lè w pa t konn priye oubyen w te konn priye, m swete kounye a, priye Bondye fò, paske Bondye fè yon chwa pou ou. Pwoblèm sa w genyen sèlman? Bon, jis m wè ap vini an, bon, se pa sa, se pawòl m te ka ap di w. Bon, si m ap pale avè w, m ka jwenn plis pawòl m ap di w, e ou menm tou ou ka jwenn de sa m ap di w, w ap ban m repons. M pa konn si sa ap deranje w. A m pa kwè m ap ka tande non, paske m kwè m ap prese la. Poukisa menm, menm 2 minit ou pa ka ban mwen? Paske m prese, nan wout mwen m pa dwe. Bon, sa vrèman banm pwoblèm wi, paske yon bèl moun tankou w konsa, jis w ap pase, m rele w, m rete klè, menm 2 minit ou ka ban mwen? Men 2 minit lan, konbyen tan l pral dire? L ap dire 10 minit, 15 minit. Men m pa gen tan. Bon, se konsa w chwazi fè l, mwen menm, sa koute m mal anpil wi, paske bon, yon bèl moun tankou w konsa, m ta renmen pale avè l plis. Nou pa janm pa wè moun bèl nou menm jenn gason. Ah, pa di sa, pa konpare tout menm jan. E li fè yon chwa pou mwen menm tou, mwen menm avè w. E trè byento m kwè nou gen pou nou fè yon sèl. Ou tande? Ok, wi, m ap priye plis paske lè m te nan lari a, m te toujou konn priye, m te di Bondye jou li ti m nan lari a, m ap konn priye, epi sitou lè m te wè w lan tou, nan rèv mwen an tou, m te di Bondye, Jou l retire m nan lari a, m ap ba l glwa tout kote m pase. Sa vle di, se pou m akonpli pwomès mwen tou. Enben oke, pa gen pwoblèm. Enben, m kwè si Bondye fè chwa sa a avè m, w ap gen yon vi miyò. Ou p ap nan lari ankò. E kòm m wè ou pa gen rad, M pral soti, ou mèt rete la, m pral soti, m pral achte rad pou ou. Ou tande? Ok, dakò, mèsi anpil. M ap vini. Ok. Dakò? Ok. Mesye, Bondye retire m nan lari a vre. Humm. Mèsi wi Jezi, mèsi papa.